Tèt ki abitye met chapo ap toujou met chapo. Se sa pwovèb la di, se vre. E se konsa nou repete l tou jenerasyon an jenerasyon, antanke pèp, antanke sosyete. Tèt ki abitye met chapo ap toujou met chapo. Èske se vre? Nan ki reyalite? Nan ki kontèks? Èske se yon reyalite li ye vre? Tèt ki abitye met chapo ap toujou met chapo. Li ka vre wi. E an menm tan, li ka pa yon reyalite. Men ou menm, lè ou repete l, se nan ki sans? Nan ki kontèks? Se poukisa? Kisa l vle di pou ou? Èske ou repete l pou w ret parese? Oubyen ou jis repete l pou w montre ke ou toujou la? Pou w montre ke ou pa an bès? E ke ou pa dwe kontinye fè jefò pou w rive pi lwen toujou? Oubyen ou jis repete l paske tou senpleman ou vle fè wè, epi an reyalite, nad marinad? Di m non, kisa pwovèb sa vle di menm pou ou reyèlman? Sa w panse a? Sa k nan tèt ou a sou pwovèb sa a? Ou kwè ladan l vrèman? Èske ou pa eseye konprann li nan plizyè lòt sans tou? Èske w eseye konprann li nan sans ki pa nan sans pa w la tou? Tèt ki abitye met chapo ap toujou met chapo. Se yon pwovèb anpil moun, malerezman, itilize trè mal. Epi, malerezman tou, genyen nan nou ki repete l san konprann. Men, souvan, nou repete l se paske nou pa kwè nan travay di pou n ta reyalize yon bagay nan vi sa a. Nou pa kwè nan tèt nou. Nou plis kwè nan yo di ke sa nou ka vin ye. E se toujou bagay ki pa genyen ankenn sans pou wè ak siksè. E koze sa yo konn vin rann nou pafwa, e menm byen souvan, devlope anpil move konpòtman ki anpeche n vanse, grandi e ki konn rann sosyete a oubyen anviwònman kote n ap viv la wè nou trè mal. Akoz ke nou vin yon eleman jenan menm pou fanmiy nou pafwa.